ak madanm ou, ou vin pi bèl. Ou vin pi chèlbè. Ou vin pi fre, pa vre mezanmi? Ou vin pi fre. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Men, m gon bagay m ap reflechi, pastè. Lè di, lè Bib la di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Bib la, li presize sa, di lòm. Lè m gade lòm se yon pèsonaj ki gen yon kapasite, ki gen yon matirite, ki gen yon sètèn responsablite, ki ka reflechi. Sa fè m santi ti bebe pa ladan, timoun piti pa ladan. Sètadi jan Eli di a se pa timoun piti li ye. Amèn, amèn, amèn. Madmwazèl Jasmine, li pa yon ti bebe, e si te ti bebe, nou pa ta p aksepte l la. Paske maryaj li pa fèt pou timoun piti. Li pa fèt tou pou moun ki egare. Ah, lapè Bondye avè w. Ah, lapè avè w. Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme, l'homme mature, amen, l'homme soit seul. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Timoun piti ap ret kay manman l, pou manman l voye l al nan mache, pou manman l voye l al pran ti dlo. Amen, amen. L'homme. Men kanta pou lòm nan, kanta pou lòm nan, depi w rive nan stad lòm, ayayay, kounye a, yo pa ka voye w nenpòt ki lè, nenpòt ki jou, lè yo vle. Lapè Bondye ak legliz la. Yo pa ka voye w nenpòt ki lè, paske ou gen yon sètèn responsablite. Yo ka pran desizyon pou ou, ou di non, m te gentan angaje deja. Lapè Bondye ak legliz la. Men yo te ka deside pou nou, kanta ou menm, m ap voye tèl kote. Non, m se lòm, m te gentan reflechi deja. Jou sa m angaje deja. Oh. Lapè Bondye ak legliz la. Sa fè m soti. Sa fè m soti. Dyak yèswa, m pa konn si l ap tande m avèk madanm nan, avèk madanm li. Jan Eli te la yè a, se pa li la jodi a. E m byen kontan avèk pastè polisye k sot di w, ou pa gen dwa sou li ankò la. Depi avan l sot legliz la ou pa gen dwa sou li. Dayè depi devan w li di w men sa l, tout kò l se, m pa konnen kote madan Jeswa. Mesye kouman w santi bagay sa lè l di mwen jan li di tout kò l pa pou li. Non menm men ou pa gen dwa benyen l non. Ou pa gen benyen l non. Li di tout kò l pa pou li, tout kò l se pou sèl moun, se pou ma, malè. Pou l ta benyen se pou l mande pèmisyon. Ayayayayay, fò l mande pèmisyon. Ou konprann men pou l ta eskize bon kòm misye mal alèz li gon ti malen madanm nan li gon lòt bagay lap fè ou ka banm pèmisyon pou m ba yon te non se pèmisyon pou oh mesye ba nou bravo pou letènèl ba nou bravo pou letènèl ba nou bravo pou letènèl il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ah madam Jasmine oh sa fèm mal pou manmanw se vre li te konn kenbew lèm ou konprann li voye al nan mache pou al achte ou konprann men kounya sa koupe piyay la piyay la il n'est pas bon que l'homme soit nou pa gen tan il n'est pas bon que l'homme soit seul e map diw byen de mesye dam sa yo jodi an la tankou m sot diw lèm di lòm wi. Li gen yon sètèn kapasite, li gen yon responsablite, li ka reflechi, li ka rezone. E se sa k fè Bib la di, nou de a, nou vin yon sèl chè. Kay la, se pa papa, se pa manman yo ki pral deside sou kay la, se kiyès? Se nou de a k pral met tèt ansanm. Pou m konn kisa n ap. An verite, m pa fè defisi. Depi m fin marye, m vin bèl. Nou te lèd anpil, wi, m te lèd anpil. Men depi m fin marye, m santi m. Ayayay, ou pa wè m jènjan, ou pa wè jan m te avan kay pa konn vin mwen. Oh men. Men gon bagay ki di apre sa. Il, Letènèl Dye di. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Tande sa l di, Je lui ferai une aide semblable à lui. Yon bagay pou m fè konprann la. Ey, se pa ou k pou deside di men kilès. Se Letènèl ki dwe deside pou ou. Ayayay, èske ou pa dakò? Ou la avèk mwen? Sètadi, lè w nan domèn maryaj la, se pa ou k pou deside ou di men kiyès fanm mwen vle. Fanm mwen vle a fòk li wo, fòk li kout, fòk li gen tèl zye, fòk li gen tèl tip de moun pou ye. Non! Se Letènèl ki dwe deside pou ou. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai ma fè. Èske nou la avè mwen? Letènèl di, m ap fè. E m ap di w verite, lè Letènèl ba w fanm, li ba w bon fanm. Lapè Bondye avè w. Lè Letènèl ba w fanm, li ba w bon fanm. Li pa ba w fanm pou koupe pye w. Li pa ba w fanm pou koupe pòch ou. Li pa ba w fanm pou vòlè w. Li pa ba w fanm pou touye w. Gen anpil nèg kalanbatè fanm yo koupe. Li espirityèl, li pa entèlèk. M ap sove. Gen anpil fanm, gen anpil fanm ki mouri kalanbatè, se mari yo touye yo. Depi nan renmen, yo touye paske renmen an pa t fonde sou Kris. Paske nan renmen, depi nan renmen an, renmen an pa t fonde sou lapawòl de Dye. Se sa k fè, lè w legliz, ou pa gen dwa prese pran. Kite Letènèl chwazi pou ou. Kite Letènèl aji pou ou. Kite Letènèl fè chwa pou ou. Amèn. Se Letènèl ki konn fè chwa. Chwa Letènèl pa konn desi. Chwa Letènèl toujou bon. Chwa Letènèl toujou pote fwi. Chwa Letènèl. Frè Jean Remy, jodi a devan Letènèl. Si reyèlman se Letènèl ki te fè chwa sa pou ou, si reyèlman se Letènèl ki te nan chwa sa, an verite, dyab te mèt vole ponpe kanta pou pase m ap pase! Ayayay! Kanta pase w ap pase! Depi se Letènèl ki te nan chwa a, dyab te mèt fè moute konplo sou konplo, men kanta pou pase w ap pase! Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Glwa rache. M santi pastè, pa sèlman a mesye dam yo m t ap pale non. M t ap pale ak anpil moun la wi. Moun k ap foure men pran yo, tann se Letènèl ki pou ba ou pou pa wont. Amèn. Frè Jean Elie, kanpe non ak madanm ou. Nous avons l'insigne honneur de vous présenter Monsieur et Madame Bélissier Jean Elie. E nou pral envite Mesye Jean Elie dans la cérémonie de dévoilement. Pa vre, pastè? Se le moment. M pa konn sa misye pral fè pou l resevwa m. M pa konnen, e misye konnen. E li konnen. Nou menm nou sèlman la, n ap swiv. N ap gade, n ap gade. N ap asiste sa Jean Elie pral fè pou devwale. Devwale. Wi, m retire gan, m retire gan. Gan soti, gan soti deja. Kounye a misye pral retire vwal la. Frè Jean Elie dans la cérémonie de dévoilement. Jwèt pou ou. Wi, li pran san, li pran tan. N ap wè, n ap wè. Fotograf la, ou bare minis la. Minis la pa wè mwen. Mwen m pa bezwen wè, men minis yo bezwen wè ki jan misye ap resevwa. Sa misye ap fè pou resevwa. Ou pap swe avan lè w papa. Ou pap swe. Hey! E pou ou li ye kounya, ou mèt siye e pou ou li ye. Eh! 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 Depi talè a e pa nou ki te di l sa pou l fè. Donk sa l fè a nou oblije aksepte l. Donk mesye e madam Jean Elie pase pou lè siyati. Aprè mesye ak madam se marenn ak parenn. E aprè sa n ap pran 2 manm de chak fanmi. Paske nou vrèman pa gen espas. 2 manm de chak fanmi. Pendant ce temps, l'assistance chante avec moi le cantique 312. Kounya l pou ou, papa. Éternel, répands ta paix sur ces époux à jamais. Comble-les de tes bienfaits, accomplis tous les souhaits. Éternel, répands ta paix.